non Senyè a, nou beni non Senyè a. E alò, non pa mwen se frè ou, Cajis Wisly. Nou beni non Senyè a, nou kontinye bay Bondye glwa pou tout fidèl abòne nou yo, zanmi nou yo, frè nou yo, moun nou renmen anpil yo, chak moun ki pral tande e gade videyo sa, nou mande pou Bondye lage gras li sou nou, pou l kontinye akonpanye nou, pou l kontinye fè nou gras. Alò, menm si videyo a p ap long, men n ap fè yon ti pale pou tout zanmi nou yo, avèk tout frè nou yo, avèk tout sè nou ke nou renmen anpil yo. Yo menm tou, yo renmen nou anpil. Alò, se sa k fè nou pran ti moman sa a pou nou fè ti pale ansanm avèk yo. E ti pawòl n ap fè ansanm, ti pale n ap fè ansanm avèk yo, se ti kesyon sa a n ap poze ansanm avèk yo, se, èske n ap viv pou Kris oubyen èske nou vle viv pou Kris? Poukisa nou poze de ti kesyon sa a? Se, kesyon an se, èske nou ap viv pou Kris oubyen èske nou vle viv pou Kris? E premye kesyon an, se pou moun ki gentan konvèti e batize, ki gentan gen Kris nan lavi yo. La nou mande, èske nan tèt ansanm, ansanm, èske nou ap viv pou Kris? E dezyèm kesyon an, se pou moun ki poko resevwa Kris yo, ki poko jwenn ansanm avèk Kris yo, n ap mande, èske ou pa ta vle viv pou Kris? Alò, viv pou Kris la, nou konnen kisa l ye deja, se mache nan yon kondisyon ke Kris li menm li vle. Lè nou ap viv pou Kris, gen anpil bagay nou p ap tonbe ladan li, paske imedyatman w ap viv pou Kris, jan Kris vle w mache a, se konsa w ap mache. Paske la parole de Dieu dit, se pa mwen k ap viv, se Kris k ap viv nan mwen. Sa vle di, si Kris ap viv nan ou, w ap viv pou Kris. Yon fwa ke Kris ap viv nan ou, gen de bagay ou p ap ka fè, sèlman w ap fè sa Kris vle w fè. E tout moun ki poko jwenn ak Kris yo, m ap mande tou, èske ou poko vle jwenn ak Kris oubyen èske ou poko vle viv pou Kris? Paske viv pou Kris la, li gen anpil, anpil, anpil benefis ke nou menm nou pa ka konte ki valè benefis viv pou Kris la gen. Viv pou Kris la genyen geri maladi, kraze sèkèy. Chak moun ki gen yon pwoblèm ki nan Kris, Bondye akonpanye yo, li fè yo gras, li mennen lavi yo, li gen pitye pou yo nan kèlkeswa sa y ap mande yo. Bondye beni nou. Alò, pou chak moun ki batize deja, ki resevwa Kris deja, m ap mande nou, èske nou ap viv pou Kris nan moman sa a, nan yon moman kote nou batize, nan yon moman kote n ap swiv lapawòl, gen anpil moun ki tande lapawòl, men sa pa fè yo anyen ditou. E se sa k fè nou poze ti kesyon sa a, èske nan moman sa a, èske nou ap viv pou Kris? Paske imedyatman, ou pa konnen si wi oubyen non, men nou t ap, mwen menm, fò m ta di wi, paske pou sa Kris fè pou mwen, fòk mwen ta viv pou Kris. Paske yon moun ki ap viv pou Kris, se yon moun ki rekonesan ki sa Kris fè pou li. Se yon moun ki rekonèt Kris te sove lavi l. Se yon moun ki rekonèt Kris retire l nan aksidan, Kris retire l nan lanmò, Kris retire l nan yon pakèt bagay li te ka tonbe ladan l, epi li te ka pèdi lavi l. Enben, moun sa a, li rekonesan, epi li viv pou Kris, malgre kalamite, malgre pwoblèm, men li chwazi viv pou Kris paske li rekonesan, li pa engra. Sa fè, chak moun ki batize deja, ki nan legliz, k ap tande mesaj, k ap adore, k ap chante, n ap mande, kisa k pase, dèfwa nou fè de bagay ke Kris li menm li pa dakò? Èske Kris pa fè anyen pou nou? Èske nou pa rekonesan ke Kris sove lavi nou? Èske nou pa rekonèt Kris soti lwen avè m? Kris soti lwen avè m e li mete m la, enben, m ap fè efò pou m viv pou li nan nenpòt sitiyasyon. Se sa sèlman m ka remèt li, paske ou pa ka remèt li anyen. E chantè a chante, l di, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Sa vle di, jiskaprezan, nou pa ka di konbyen nou dwe e nou pa janm ka fin peye konbyen nou dwe. Enben, se sa k fè, sèl mwayen, m panse, nou te ka fè Bondye santi nou rekonesan, se viv pou li. Sa vle di, viv nan kondisyon avèk li. Viv nan kondisyon ou dwe viv pou Jezi. Swiv lapawòl, swiv tout modòd ke li ba nou yo. Swiv chemen an. Paske l di, mwen se chemen, laverite e lavi. Sa vle di Kris se chemen an. Viv pou Kris se rete nan chemen an. Viv pou Kris se swiv chemen pou monte nan syèl la. Bondye beni nou. Alò, chak moun ki ap viv pou Kris deja, an nou kontinye, paske viv pou Kris vle di ou renmen frè w la, ou renmen sè w la. Viv pou Kris vle di ou renmen tout moun. Ok? Ou renmen tout moun paske la parole de Dieu di a renmen Bondye ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout lespri w, e renmen pwochen w lan menm jan w renmen tèt ou. Alò, nou kontan paske nou ansanm nan Kris, nou ap viv pou Kris. Sa vle di, pwoblèm yon frè se pwoblèm ou paske nou ap viv pou Kris. E kalamite yon frè se pou ou paske nou ap viv pou Kris. Viv pou Kris vle di renmen, akonpaye yo, kenbe yo nan lapriyè, e swiv lapawòl oubyen dikte yo nan chemen an pou kapab toujou akonpaye yo. E chak moun ki poko rekonèt Kris, Kris ap rele yo, Kris ap vini, Jezi Kris gen pou l vini, fè anpil efò, rantre anba zèl Kris, vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi paske Kris est à la porte. Nou pa konn ki jou, nou pa konn ki lè. Li di menm li menm li pa konn ki lè l ap vini, se sèl Papa ki konn ki lè l ap vini. Enben, ann fè efò pou ou menm ki nan mond lan, ou menm ki poko vin jwenn Jezi, m ap konseye w vin jwenn Jezi paske Kris ap vini. E moun ki gentan anndan yo deja, ki ap viv pou Kris, menm jan ansanm avèk mwen, enben, ann nou mete plis fòs, plis kouraj, paske l'union fait la force, ann nou ini nou ansanm. Ann nou ini nou ansanm. La parole de Dieu dit, avec Dieu nous ferons des exploits. Avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Sa vle di lè ou gen Kris anndan w e lè w ap viv pou Kris, sèl sa w ap fè se eksplwa. E li menm li pa ba w, li pa ba w, li pa ba w oken chaj pou al goumen avèk ènmi. Li menm w ap fè eksplwa e li menm l ap goumen avèk ènmi pou ou. Sa vle di, ou wè, viv pou Kris la, li gen anpil benefis. Sa vle di, se sa k fè nou bezwen mete tèt nou ansanm pou nou viv pou Kris. Bondye beni nou. Ann viv pou Kris. Mwen kwè si w ap viv, si mwen menm avè w n ap viv pou Kris, w ap kontinye akonpanye nou, w ap kontinye pataje videyo yo, w ap kontinye like e w ap kontinye abòne, w ap pataje l bay tout zanmi, tout fanmi w pou di, a, ann nou viv pou Kris paske le temps est proche. Alò, se la nou rete ansanm avèk ou.